sa k genyen? Nou poze la. Nou la, nou poze. Nou byen fre, byen relax nou la. Nou poze la, n ap boule weekend nou. Ou konn kòman bagay yo ye. Nan Sendomeng pa pa di nèg anyen. Ok, ok, ok. Sendomeng pa gen anyen, anyen ou konnen, ou konprann. Anyen menm. Si w pran lari a chache kèk kot zanmi ye pou nou fè ti pale, fè ti dyalòg, konn bagay yo, man. Men bagay ap byen pase nan mwen, mwen pi chèn, men gade gwo kay nan men, gwo valiz pase nan kou. Si se te pou byen pase, y ap byen pase. Di m non, ou ka konnen. Ban m ba w yon ti enfòmasyon, zanmi m. Ou konprann? Yo, m ap ba w yon ti enfòmasyon klè, klè, klè. Ouvè zòrèy ou byen pou tande sa m pral di w la. Enfòmasyon ki sa li? Se yon travay kòmsi yo bezwen yon ekip ti jèn pou y al travay. Ou konprann? Bon travay, m p ap ba w manti. Ou poko rive nan travay la, yo gentan ba w voye yon sòm kòb ba ou. Ou konprann? Kenpòt 50 milyon dola. Ou konprann? Yo gentan voye ba w davans. Ki kote sa fèt menm? Dubai, frè m. Yon Dubai pa yon jwèt, frè m. Ou konprann? Lè w rive la, frè m, ou pral byen travay, byen pase. Freo, gade, si w bezwen, ou se bon zanmi pa m. Gade, pou m pa gen pwoblèm avè w, pou m pa elimine w, elimine w kote w pa fas mwen la. Pa pale m d'afè Dubai. Ou konprann? Mwen konn sa Sendomeng, gade. Sendomeng, gade, mèt la. Mesye, nou pa bezwen travay, bon, ou di pa gen anyen. Ban m non nou, mesye. E non moun k ap mache pran. Ou pa plis non moun ki tan pran. Sa e non ti jèn, wi. Ou wè la, se non moun m ap pran. Freo, ban m di w. Ou konn sa k pase? Lè w di mache yon ti chen. Yon ti chen mache nan men patwon m. Lòt jou pandan m ap pale de afè Dubai devan gade li vomi menm kote a gade lopital m al avè l wi akoz de Dubai m met devan nou. Sa Dubai la gen? E travay ki gen Dubai pil lò ou pa lò nan dwèt mwen pil lò gen Dubai. E kaka yo fè moun ap manje Dubai wi bòdè. E kaka w manje Dubai. Ou pral manje lè w fin tire kontra ou pral manje kaka Dubai. Kaka ou vle fè manje kaka? Ou vle fè manje kaka? Ou vle manje kaka? Ou vle mete mino devan m nan la? Ou vle manje kaka? Nou pa anvi al travay mesye, al fè lajan. Nou pral travay la. M pa pral travay Dubai bòdè. Dubai pou Dubai Ayiti. Ou se afè pa m toutan, ou konprann? Ya, m konn sa. Men m p ap kache di w, wè Dubai pou Dubai, e Ayiti m prale. Tèt dwat Ayiti l ye. Ayiti m prale. E m kapab di w sa tou, on vin pale avè m avè nèg Dubai ou ye, m plis ou, bon, menm ata sant bouch ou m gentan pale. Se santi kaka wi men. Apa nèg la ap derespekte. Se santi men. Ou pa pran sant mwen. Mesye, ou pa renmen gen lajan mesye. Lajan de wat, lajan de wat, m al manje kaka, kaka m al manje men. Ou ka wè sa sa, gen yon pisin la devan la. Ou konn sa pou fè, pase nan kò m la pi devan, achte yon galon klowòs, yon galon mistolin. Oh, apa misye ap manke m dega. Dezenfekte kò w, ou vin pale avè m la. Apa nèg yo ap derespekte, pandan m vin fè nou fè lajan mesye. Porque te sabía estaba la ballena agarrada entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una ballena asfixiada y la mete ballena.